Imigrasyon pa touye moun, men depresyon ap fè sa an silans. Ou pa gen fòs, ou pa gen motivasyon, ou reveye, men ou pa vle leve. Sa a se pa parès, se depresyon. Mwen se Doktè Frantz L'amour e mwen la pou di ou, ou pa fòl, ou pa fèb, ou sou presyon imigrasyon. E depresyon pa chwazi nasyonalite. Men kriz mantal ki posib paske w pa gen papye. Li posib pou fè depresyon apre ou pèdi estati imigrasyon. Ou pa gen papye, ou pè lavni, ou santi lavni ou pa vo anyen, ou pa gen lanvi pale ak pèsonn, ou dòmi twòp, oswa ou pa dòmi ditou, ou bliye ri, ou santi ou izole, san direksyon, sa a se depresyon. Men solisyon espirityèl ak terapi pratik. Sòm 34, vèsè 18. Seyè a tou pre moun ki gen kè kraze. Li delivre sila yo ki gen lespri boulvèse. 4 aksyon pou geri depresyon. Nimewo 1, pale ak yon moun ou fè konfyans. Pa soufri an silans. Nimewo 2, fè aktivite fizik tankou mache, danse, jaden, limyè solèy, li ede kò a ak lespri a. Nimewo 3, fè terapi pwofesyonèl, tankou mwen ak ekip mwen nan Love Counseling Center. Nimewo 4, siveye panse negatif yo. Lè ou panse, M pa itil ankò, ranplase l, M pa pèdi valè mwen. Bondye toujou gen yon plan pou mwen. Panse negatif. M pa gen avni san papye imigrasyon. Reponn. Ranplase panse sa. M ap travay sou tèt mwen jodi a pou demen ka pi bon. Pran tan pou rekonèt panse negatif yo. Eksplore lòt panse epi ranplase yo ak verite ki geri w. Tande byen sa m pral di w la. Pèdi papye w ka mennen w nan depresyon. Men, ou pa pèdi valè w paske w pèdi papye w. Ekri nan kòmantè a. M ap leve tèt mwen kanmenm. M ap leve tèt mwen kanmenm. Rele Love Counseling Center nan 561 827 27 60. Swiv nou pou epizòd 5 lan, Imigrasyon, estrès ak lasante kè w. Se te Doktè Frantz Lamour ki t ap pote konsèy pou ou menm nan domèn sante mantal ak espirityalite. Mwen genyen lisans pou pratike sante mantal e mwen se yon doktè nan konsèy espesyalize nan maryaj ak fanmi. Nou la pou nou ede w. Pa kite kè w twouble, kwè nan Bondye.